avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou. Yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, ki like, ki kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou. Cheri, dezole, semèn pase a mwen pa t poste videyo, mwen te di nou ke m ap fè efò pou m poste yon videyo pa semèn. Se paske atravè tout sa ki ap pase nan Ayiti, ok, ki nan yon sans mwen te vrèman strese e touche, paske chak fwa kòmsi mwen wè yon jèn moun konsa mouri Ayiti, yo asasine e ke li jis fè m nan yon sans panse avèk ti frè mwen, ok, paske m kwè m te di nou sa deja, ke mwen pèdi yon ti frè mwen Ayiti ke yo te asasine tou, donk, ya, donk, se pa pou sa nou la, paske si m ap pale de sa, m toujou gen tandans kriye depi m ap pale de sa avèk lòt. Ok, mes chéries, jodi an mwen pral pataje avèk nou yon ti sandwich ke yo rele BLT, ok, isit, ke mwen vrèman, vrèman, vrèman renmen, sitou lòske mwen ale nan lunch, nan restoran, mwen vrèman renmen ti sandwich sa. Answit, lòske mwen leve tou ta yo, epi mwen gen yon dejene ki vrèman ta, mwen vrèman renmen ti sandwich sa. Jan m di nou an, m vrèman, vrèman renmen l, epi mari m nan vrèman renmen l. Tout moun lakay mwen vrèman renmen l, ok? Donk, m pral pataje ansanm avèk nou. E sitou si ou menm ou nan yon relasyon entèrasyal menm jan ansanm avèk mwen, Ameriken yo vrèman renmen sandwich sa. Majorite nan yo, ok? Majorite nan yo, yo vrèman, vrèman renmen sandwich sa. Mwen envite ou al fè l pou li. Si ke ou poko konn fè l, ou di mwens tou, si ou kòmsi lè w soti, ou toujou renmen manje lòt sandwich, ou pa konn eseye sa. Donk, m vrèman envite ou pou ou al fè l. W ap Answit, m gen yon ti sòs tou ke mwen fè ladann pou kapab mete, oh my gosh, se koupe dwèt, ok? Donk, pa bliye abone si ou menm ou poko fè sa, m ap kontan genyen ou nan team nan, ok? Donk, ann nou pase nan ti videyo nou. Ok, ma chérie, bien sûr, w ap bezwen pen pou ou kapab fè sandwich ou. Mwen itilize pen ki 100% ble paske li genyen plis fè, zen, vitamin B, pwoteyin, plis bagay sa yo. Donk, se sa k fè mwen renmen itilize pen ki 100% ble konsa. Answit, mwen itilize tomat, jan nou wè a, m ap montre nou, m itilize plis, men de sa mwen montre nou. Apre sa, mwen itilize zaboka pou plis pwoteyin ankò, pi bon lòt vitamin. Answit, mwen itilize bacon. M pa konn kòman yo di bacon an Ayiti, men se yon sòt de vyann kochon. Donk, sa li fime, ou ka itilize nenpòt bacon ou vle. Apre sa, kòm leti, mwen itilize leti ki rele green leaf lettuce, paske li genyen folic acid, li genyen bon kou vitamin C, li genyen anpil bon vitamin B, tou sa, ok? Donk, se sa k fè mwen renmen itilize leti sa. E pou sòs nou, mes chéries, w ap bezwen mayonèz, ok? Answit, w ap bezwen moutarde, w ap bezwen tou yon bagay ki rele sour cream, men si ou pa gen sour cream nan, ou kapab itilize yogurt nan plas li. Men se yogurt ki plain, ki pa gen ankenn flavor, kòmsi gou anyen ajoute ladan. E sa, mes chéries, li opsyonèl, si ou vle, ou kapab ajoute yon ti pwav kòmsi sou sandwich la. M ap montre nou apre, n ap wè kòman mwen ajoute l, ok? Donk, pou nou kapab kòmanse, dabò, mwen ap pral mete bacon nan anba fou, ok? Men si ou vle, ou kapab fri bacon ou nan chodyè de preferans, kòmsi ou jis fri li, ou sèlman fè li yon ti kras sèk, ok? Oubyen tou, li pi fasil pou mwen, mwen sèlman mete li pou 10 a 15 minit anba fou a, a 400 degre, epi vwala, li pare, ok? Donk, se sa m pral fè la, mwen pral mete yo nan tout nan plato a, epi m ap mete yo nan anba fou. E kounya la, mes chéries, mwen pral pase nan koupe, lave vejetab mwen yo, ok? Kòman mwen lave leti mwen, kounya la mwen kòmsi rense li nan de dlo. Answit mwen mete yon dlo epi mwen itilize apple cider vinegar, yon ti vinèg de pòm, ok, ki anviwon yon ti kiyè. Epi vwala mwen mete li nan dlo a, epi se konsa mwen lage tout leti mwen yo, mwen fin rense. Apre mwen fin rense, mwen rense li ankò avèk yon lòt ti dlo ki pa genyen vinèg la. Mwen fon ti kite l dabò nan ti dlo vinèg la pou 1 a 2 minit, answit mwen rense li apre, ok? Ok mes chéris, la nou ap lave tomat nou yo. E pou m di nou, tomat sa yo se fwi travay nou, ok? Nou te fè jaden pou ete a, donk kounye a la li ap fè frèt, epi tout bagay yo ap mouri malerezman, paske nou konnen bagay sa yo pa vrèman grandi nan fredi. Ya, nou oblije ap bat pou nou manje tout, paske yo pa vrèman ka rete anpil, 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 anpil. Mwens ke kòmsi ou kenn yo, sa yo konn di a, kòmsi ou mete yo nan jar, nan gwo boutèy, nou konn wè gwo boutèy. Kòman bagay sa rele ankò? Gwo boutèy blan yo, yo rele yo mason jar. Ou mete yo, answit ou mete vinèg, ou mete lòt engredyan. Men se bèlmè m nan ki te konn fè sa, malerezman lane dènyè, li te mouri, donk nou pa vrèman aprann. Li te montre nou, men ou konnen depi ou pa fè pratik tou, ou p ap vin konnen. Ya, epi jan nou wè a, se konsa mwen koupe tomat yo, mwen koupe yo vrèman an laj konsa pou kapab mete nan sandwich la. Cheri, kounye a la, n ap pase nan koupe zaboka nou yo, ok? Mwen gentan lave yo deja. Apre sa, zaboka yo, yo menm, w ap sèlman koupe yo an long, kòmsi pou yo kapab byen chita sou sandwich la. Malerezman, ma chérie, dènye grenn zaboka a, lè mwen ouvè li, li pa bon, li gate, e m pa ka jete l, ok? Devine kisa m pral fè avè l. Si w gentan devine, ou genyen. M ap annik mete li nan yon ti sachè plastik epi m mete l nan frizè a. Epi samdi, si Dye ve, lòske m ap fè swen pou cheve mwen, se zaboka sa m ap itilize l. Paske m achte l twò chè pou m jete l. Si ou vle tou, mes chéris, ou kapab manje ti sandwich ou avèk pòmdetè fri, ou di mwens tou patat dous fri. M plis renmen manje patat dous fri, men malerezman, m te gade nan frijidè a, m pa t genyen. Donk, mwen sèlman ap itilize pòmdetè fri la kounya la, ok? Mwen mete li, sa se yon sòt de ti fou yo rele, li ye, men kòmsi li fè bagay la vrèman rapid, rapid, ok? Ou sèlman mete li epi nan 15 minit, tout bagay ou deja pare, ok? La mwen mete bagay yo pou kuit, epi pou 15 minit, epi vwala, li pral pare. Donk, nou pral pase kounya la nan fin fè sandwich nou an pandan sa ap pare. Ok, mes amours, la bacon nou yo pare, jan nou kapab wè a, mwen kite yo byen kuit pou yo kapab sèk nan yon sans. Epi mwen mete yon papye towel anba, kòmsi yon papye pou kapab absòbe grès la, se sa k fè mwen mete l. Answit, mwen mete bacon nan ladan, paske bacon nou konnen se yon bagay ki plen, plen, plen grès, ok? Apre sa, se konsa nou pral kite bacon nan frèt, epi nou pral pase kounya la nan fè sandwich nou an. Jis avan, mes chéris, pandan bacon nou ap frèt, nou pral pase nan fè sòs la, ok? Sòs la vrèman, vrèman fasil, mes chéris, ok? Jan m te di nou an, se 3 engredyan sèlman. Dabò, ou mete kantite mayonèz ou. Ou mete yon bon kou mayonèz ki kapab ekivalan a 3 gwo kiyè, ok? 2 ou 3 gwo kiyè. Apre sa, ou pral itilize sour cream nan, jan m di nou an, si ou pa gen sour cream, ou kapab itilize yogurt, ou kapab itilize plain yogurt ki pa gen ankenn gou ajoute ladan. Answit, mwen mete yon gwo kiyè tou sour cream. Apre sa, dènye engredyan nou se moutarde lan, ou sèlman ajoute, m te kapab di yon ti kiyè moutarde, ok? Epi vwala, sòs ou li deja pare, ok? Ou ajoute li, epi ou pral bwase tout bagay jiskaske tout bagay yo melanje. Vwala, se konsa. Oh my gosh, timoun, si ou poko eseye sòs sa, mwen envite w eseye li, vrèman, vrèman bon. Donk, kounye a la, an nou pase nan fè sandwich nou an. Ok, mes chéries, kounye a pou n fè sandwich la, nou toujou renmen nan yon sans toast pen nou yo. Si ou pa gen yon toaster, se pa pwoblèm, ou ka sèlman pran pen an, ou mete yon ti bè tou piti, tou piti, piti nan yon chodyè kòmsi ou konn fè ze yo, sa ki plat yo, epi ou sèlman griye pen an ladan. Ok, fasil, fasil, dèfwa, malgre mwen gen toaster a, mwen konn fè sa. Ou wè sa m di w lan, donk vrèman fasil, epi w ap, pen ou l ap pi byen griye toujou, nan yon sans. Nou finalman ap fè sandwich la, ok, n ap mete tout bagay. Dabò nou gen pen nou ki toast, apre sa nou aplike sòs nou an, ou mete li avèk yon kwiyè oubyen nenpòt sa ke ou menm ou vle nan toulède bò pen ou pral itilize a. Lè w fin ajoute sòs ou nan pen an, ou itilize leti, ok, sa se pa m nan m ap fè, m mete bon kou leti ladan. Answit, ou mete tomat ou, ok, apre ou fin mete tomat, apre sa, ou pral mete bacon nan, apre ou fin mete bacon nan, ou pral mete zaboka. Jan m di w lan, lòt pati, kòmsi ou mete ti pwav sou sandwich lan, li opsyonèl, ok? M pral mete yon ti pwav tou piti sou zaboka. Si ou vle, ou ka pa fè sa. Dayè, bacon nan, li gentan gen sèl, epi li ap bay tomat la sèl, li ap bay zaboka a sèl, tout bagay sa yo. Donk, se paske mwen nan yon sans renmen manje ti pwav mwen, ki vrèman pa twò bon tou, non. Men mwen renmen sa, se sa k fè m mete l. Epi, vwala, ou kouvri sandwich ou. Epi, mwen mete 2 bagay dantè yo pou m kapab kenbe li, pou m byen koupe l. Epi, vwala, sandwich mwen, li pare, mes chéries. Oh my gosh. M gen anpil vitamin la ke mwen menm mwen pral manje. Epi, jan m te di nou an, mwen te fè french fries. Mwen ap mete french fries la sou kote, pòmdetè fri a. Epi, vwala, se te konsa mwen te manje yon bon ti lunch. Hey, mèsi a ou menm ki te pran ti tan pou te kapab gade ti videyo mwen, mwen vrèman apresye tan ou. Epi, pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. Epi, pataje ti videyo a, mes chéries, m ap vrèman kontan, m ap apresye sipò nou. Ok, epi, lòt bagay mwen bliye di nou, nou konnen sa tou, pòmdetè ou manje li swa avèk ketchup, ou di mwens tou, ou kapab manje li tou avèk menm sòs la ke ou wè mwen sot fè, mwen aplike nan sandwich la. Mwen vrèman renmen manje l ansanm avèk li. Ok, epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye, bizou.